kòman nou ye? Se zanmi nou TH YouTube ki rantre lakay nou. Ebyen, jodi a, mes amours, nou pote yon lòt videyo pou ou. Nou vin pale w de kijan ou ka desann kolestewòl ou, kijan ou ka kontwole trigliserid ou e kijan ou ka remonte defans ou. Mes amours, bagay sa yo vrèman enpòtan nan lavi sante yon moun. Pa bliye sante w gen lavi. Toutfwa ke ou pa nòmal, ebyen se lavi sante ou pa genyen. Sa vle di ou pa gen sante. Lè n di sa, se yon fason de pale pou n moutre w kijan sante a li enpòtan nan vi ou menm imen an. Ebyen mes amours, Kisa ou ka fè pou remonte defans ou e pou kontwole kolestewòl ou, pou kontwole trigliserid ou mes amours? W ap bezwen yon kantite po zoranj dous e w ap bezwen yon kantite kanèl ki vrèman bon. Bagay sa yo cheri m yo, yo pa ret atè. Imedyatman ke yon moun jwenn yon moun ap kale yon zoranj dous, li ret kanpe pou l tann po a. Si toutfwa w pa konn enpòtans po zoranj dous lan, pa bliye zoranj lan ki gen vitamin C ladan li. Ebyen kanèl la li menm ki bon ki son anti bakteri ki vrèman bon kanèl gen moun ki pa konn enpòtans kanèl bwa kanèl ebyen kanèl la li enpòtan anpil nan laviw cheri wap pran po zoranj lan wap lave li avèk kanèl la lè w fin lavel wap mete yo bouyi lè w fin mete yo bouyi zanmim yo ebyen wap bwè te sa si tout fwa w ka bwèl konsa mwen konseyew bwèl konsa si tout fwa tou ou santi w ka met yon ti myèl ladann W ap ajoute l. Pa bliye cheri m yo, ou menm ki gen pwoblèm wè, sa vle di pwoblèm vizyon, ou sipoze fè te sa a pou bwè l. W ap bwè te sa a chak maten, chak swa avan ke w al dòmi. Pa bliye, po zoranj lan gen moun ki pa konnen, lè w melan, pa bliye jan ke nou di w lan cheri, lè w melanje l, li lave poumon w, li pwòpte poumon w, li vrèman bon, po zoranj lan avèk kanèl la ki se yon te ki waw, ki vrèman, ki gen bon odè. Lè lap bouyi li vrèman vrèman bon cherim yo. Li desann tansyon w epi li desann sik ou menm ki gon sik ki wo mwen konseye w fè remèd sa pou nou ki son remèd ki vrèman bon zanmim yo. Ki son remèd ki vrèman santi bon ki pa gen pyès efè segondè lè wap bouyil pou kande moun ap di w wouyy wap bouyi yon vye bagay santi non lè wap bouyil lap voye yon bon sant gen moun kap pase kap di w bal yon ti gout nan sa ke wap fè a. Paske sa wap fè a odè l voye nòmal cheri m yo mwen konseye chak grenn moun fè remèd sa ki son remèd ki vrèman bon kap ede w ak sante w wi cheri m yo kap ede w anpil wi lap pwòpte poumon w pa bliye nan moman peryòd kowona sa po zoranj dous gen anpil enpòtans kanèl gen anpil enpòtans lè w mete yo bouyi lap bon lap lave ren w li vrèman bon son remèd tout moun ta sipoze fè l paske li pa gen pyès efè segondè men sèlman si w fè tansyon. W ap fè l avèk yon kontwòl pou l pa twò desann li. Si w fè sik, w ap fè li, ou p ap rete ladan l pou w ap plede bwè l, pou w ap plede, paske li desann sik, li met sik lan stab. Ok zanmi m yo, pa bliye pataje videyo sa. Like, abòne, kite kòmantè pa w pou di nou sa w panse de videyo sa. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.